Sektè a yo, team tèt ansanm. Pa bliye, Chama nan kay la wi. Ti andeyò wi pa. Yo, Ti-Top, gade, nou gon nouvo pwojè la ki rele. Lanmou enposib. Pa bliye abone, like, pataje, kòmante tou wi. TT a baw. Ti klòch la, pa bliye sone l pou ka jwenn tout sa n lage yo. Baw! TT a li ye tonton. Baw, Roody nan kay la, sak gen la menm, tout fanatik mwen yo, yon gran respè pou nou, e se yon plezi pou mwen a chak fwa map fè ti pale ansanm avèk nou. So, m santi m kontan. E TT a nan kay la, e team tèt ansanm. Alò, TT a vini ansanm avèk yon nouvo pwodui la ki se yon feyton ki rele Lanmou Enposib. Alò, ou menm ki poko al abòne, kouri fè sa e m pap baw manti ou pap regrèt. Chak videyo ou gade, m pap baw manti, eseye kòmante, like, pataje. Epi se lè sa ou kapab eseye ede nou avanse. Baw, m pap baw manti, plezi. Wap jwenn Ti-Top, Djiki, Pè Djiki, wap jwenn Dave, Chama, Ti Andeyò, epi Pè Kadou, wap jwenn Roody tou wi. Pa bliye, J-Sap nan kay la. Baw, baw. Bonswa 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 tout fanatik mwen kap swiv mwen sou youtube nou konn sal ye deja non an se Dave team nan se TTA team tèt ansanm m vin la pou m anonse nou nouvo feyton ki gen poul lage la ki se lanmou enposib ou menm ki gentan abòne mèsi ou menm tou ki poko abòne ka rale telefòn ou al sou youtube make TTA epi wap jwenn tout nouvo pwodwi nou gen pou nou lage yo la avèk tout sa nou te gentan lage epi tou mèsi. Salut les fans mwen yo kijan nou ye pa bliye mwen se pè Djiky nou gen yon nouvo feyton kap soti la lanmou enposib map mande nou si nou potko fè sa fè sa kounya la al abòne pataje epi kòmante non an se TTA production li epi baww pa bliye non mesye fan mwen yo abòne pataje kòmante epi tout bagay nèt nou pou konn fè fè yo mwen tanpri souple se pè Djiky ki nan kay la.